Yo, ou toujou ap fè pòz entèlijan, frè. Entèlijan, ou entèlijan pase m? Baz, m ap parye avè w, baz. Ou wè sa? Kisa, yon ti bout bwat nan men w la ye? M ka fè l ekri blan. Ou pa ka fè l ekri blan, kòman ou pral fè l ekri blan? M ap parye avè w, m ka fè l ekri blan. Kòman ou pral ekri blan? Oh. Ou toujou ap pran moun pou makak ou menm. Ou pa M ap fè sa ekri blan, zanmi. Ou pral fè l ekri blan? Wi. M parye avè w ou pa ka fè l ekri blan. M parye telefòn mwen ansanm avè w, frè. Manti, m ap dakò avè w. Piti, vin m pale w, baz. Sa k pase, piti? Yo, piti, chita, chita, chita. E piti, ban m di w yon pawòl. M di misye, sa k nan men m nan la, m ka fè l ekri blan. Misye di m manti. Mwen menm, m ap parye telefòn mwen avè l, li pa ka fè l ekri blan. Mwen, m ap parye avè misye. Se piti zòn nou ye, m ap ba w kenbe telefòn sa, frè. M dakò, m ap ba w kenbe paryaj la. Mwen, m ap fè sa ekri blan. Misye p ap kapab menm. M di w sa, misye p ap kapab. Èske w konprann sa m di w lan? Wi. M konnen nwa pou l ekri, li pa ka ekri blan. E pa blan li ekri la? Baba!